Salut tout moun, se toujou yon plezi pou Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Si se videyo sa ki fè w antre sou chanèl la, mwen di w byenveni ou lakay ou. E pandan w ap gade videyo sa, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo sa yon like, kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w. E ou menm ki te deja la, mwen di w mèsi paske ou toujou la pou sipòte m. Jodi an, mwen pote yon videyo pou nou ki vrèman enpòtan. San mwen pap fè twòp pale, m ap antre anndan videyo an touswit. 3 bagay ou sipoze fè lè ou fin fè bagay. Lè ou fin fè bagay, toujou sonje pou bwè ti dlo. Answit, toujou fè pipi, fi kou gason, nou dwe fè sa jis pou nou ka elimine mikwòb yo. Pa bliye a chak fwa nou fin fè bagay, nou toujou pran mikwòb paske gen echanj ki fèt ant ou menm ak patenè w lan. Lè ou pipi, ou evakye tout vye mikwòb ki te ka ban nou enfeksyon. Dezyèmman, toujou sonje fè twalèt nou, sitou pou fi yo. Nou konnen aprè nou fin pase yon bon moman konsa nou dwe lave bouboun nou. Men, èske nou konnen kijan pou nou lave bouboun nou? Paske nou ka fin fè bagay nou pa enfekte epi nan fè twalèt nou, nou arive enfekte tèt nou. Nou sipoze lave men nou avan nou fè twalèt nou epi sèvi ak dlo pwòp, yon resipyan ki pwòp tou, nou dwe lave bouboun nou de wo vè ba. Piga nou fouye dwèt nou anndan li, jis pou dlo a pa antre anndan bouboun nou. Pa lave bouboun nou ak nenpòt savon paske vajen nou gen savon spesyal li, ki gen pH ladan l ki p ap detwi flò vajinal nou e ki p ap deranje vajen nou tou. Twazyèmman, nou pa dwe mete menm kilòt la ankò, menm si ou te fenk mete l sou ou, ou sipoze mete yon lòt. Se sa k fè, li enpòtan lè ou gen randevou avèk patenè w lan, ou dwe mache ak 2 kilòt. Sa ap enpeche w pran mikwòb, sa ap fè vajen an toujou gen bon sant nòmal li, paske li p ap malad. Se tout sa mwen te pote pou nou jodi an, se 3 bagay sa yo m te vin di nou. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.